pa kite l, w ap mouri. Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, nou deja konnen se Orpheline. Kote m vin bay opinyon pa m sou Orpheline. Avan menm mwen rantre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun an patikilye ki abòne avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou pataje videyo nou yo. N ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounye a. M ap di w byenveni nan fanmi an. Ou menm ki ta renmen gade tout epizòd la, m ap envite w ale abòne avèk chanèl Wilmix Prod la, ou p ap regrèt. W ap jwenn anpil lòt bèl epizòd, anpil, anpil lòt bèl bagay ke ou p ap janm regrèt ke ou te fè sa. Mezanmi, jis kounye a, n ap bay Wilmix Prod 100 pou 100 pou travay yo, yo byen travay, kout plim yo byen pati jan nou toujou di a, e reyalizatè a byen reyalize bagay la. Fadayèl mennen bandi pou al bay lafami Franswa presyon. Poutan, Fadayèl panse se byen l ap fè, poutan se mal l ap fè. Fadayèl fè madanm Franswa wè l, madanm Franswa prèt pou poupou sou kò l. Fadayèl fè bandi yo mande madanm Franswa pou l kite mezon kote l ap viv la. Epi madanm Franswa deside kite kote y ap viv la pou yo ka viv an pè, pou yo ka jwenn yon ti trankilite. E Tega li menm ki bezwen ale anba vant Erikson, li pwopoze manman l pou yo ale viv kay Erikson. Manman li menm, yo dakò, yo ale viv kay Erikson, byenke yo ale, men yo gen yon jalouzi k ap tiye yo. Fadayèl antre lakay Mdin, l al viv ansanm avèk li, e mwen renmen ti pati sa anpil. Kote Fadayèl di Blondine, li gen kèk tan li pa viv, li pa mache anba pwensip. Mwen ta renmen Fadayèl dekouvri ke Blondine ki manman l, pou l man kite moun yo an repo, pou l pa pèsiste moun yo twòp. Si l ta vin rekonèt sa, l ta bay moun yo yon ti lèz, sa t ap fè m byen anpil, anpil. E madanm yo rele vwazin Tresia li menm, li ta antre nan ka l li, byenke li t al ba Blondine presyon, mwen ta renmen bagay la chanje. M pral kite nou enjoy yon ti bout videyo. N ap retounen ankò, e si l posib, e si l pa posib tou, m ap di w mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye pataje, kòmante, epi fè mwen rive avèk 5000 abone. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. E si w renmen Fadayèl menm jan ansanm avèk mwen, pa bliye ban m yon like. Si w renmen travay nou ap fè a, ban mwen like la. Mèsi, bizou mes amours ankò. Ou satisfè? Wi. Ok. Sa se chanm mwen kite pou ou an. Jan m te di w deja, mwen se yon moun ki trè cool. Sèlman, m ap ba w kèk ti prensip e ki p ap, m pa ta vle ki twò deranje w tou. Prensip? Sa fè lontan m pa mache sou prensip moun. Ou konnen nou rete nan yon zòn rezidansyèl. Ou pa sipoze ouvè radyo twò fò. Kòm ou te di m deja, ou pa fimen, ou pa bwè, epi Ou pa sipoze antre twò ta. Ou sonje ke w te di m ke ou pap pase m ankenn lòd lè m vin la? Men se pa lòd ki m panse ki ap deranje w, paske se pou m pa deranje lòt vwazinaj yo. Ok. Ou te vle ouvè radyo fò, Fanaël? M panse ke lè m anvi fè yon ti fiesta isi a, m ka fè l. Sa pral depann de lè a. Paske si l lannuit, ou pap ka fè gwo bri nan zòn nan. Ok, madam Blondine. Bienvenue. Merci.